Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Liliane Volcy. Jodi a mwen vini avèk yon resèt vyann kochon pou nou zanmi m yo. Pati nan jarèt kochon an, nou kapab wè ansanm avèk mwen kòman ke m prepare l ki vrèman bon, vrèman gou zanmi m yo. Ebyen ou menm ki nouvo sou chanèl sa, m ap mande w pa bliye like, kòmante, abòne avèk paj Facebook la pou ke ou pa pèdi videyo lè m lage yo. Ebyen nou kapab wè mwen mete ji 2 zoranj ki se 200 ml. Mwen mete yon sitwon, ou kapab mete 2 grenn sitwon. Mwen mete anviwon 7 dan lay ke m byen pike. Ou kapab mete kantite ke ou vle. Sa pral depan de si ou manje anpil lay. Mwen mete mouliyon anglèz, apèn 2 kiyè. Mwen mete yon gwo kiyè sèl. Epi tou mwen mete yon ti paprika pikant ki se poud piman dous. Ou kapab wè li. Kounye a mwen pral mete yon ti poud magi. Li o chwa, se si ou vle mete l. Zanmi m yo, resèt sa vrèman bon. Vrèman bon zanmi m yo. Ebyen, kounye a mwen pral mete yon ti poud pwav sou li. Pa bliye pataje videyo a, pataje l pou plis moun kapab wè li. Kounye a mwen pral byen tranpe vyann mwen an. Mwen pral pike li. Mwen envite w fè resèt sa lakay ou, ke ou p ap regrèt. Bay mesye a manje vyann kochon an yon lòt fason ki vrèman bon zanmi m yo. Kounye a mwen pral vire l bò pou m pike l lòt bò a tou. Epi tou mwen pral kite l byen marine pou li kapab pran bon gou. Mwen mete papye sa sou li, ki se papye film. Mwen pral mete li nan frijidè pou 1 è de tan pou li kapab byen pran epis zanmi m yo. Byen pran asid. Kounye a mwen vini avèk yon bonm a presyon. Mwen koupe anviwon 3 zonyon. Mwen mete yon tomat, ou kapab mete plis tomat si ou vle. Epi tou mwen pral mete vyann nan anndan bonm a presyon an. Ou pral mete bonm nan sou dife, lè ou tande l kòmanse bouyi, w ap konte 20 minit zanmi m yo. Epi tou mwen pral vide dlo vyann nan sou li. Ou kapab wè ke jan m fè li ki vrèman rapid, ki pa pran anpil tan. Epi tou mwen pral mete yon ti lwil doliv sou li, ki se azeite extra virgem. Mete yon ti lwil ki anviwon 2 kiyè. Epi kounye a, mwen pral mete l sou dife pou li kapab kuit. Eske ou deja abòne ak chanèl la zanmi m yo? Kounye a, vyann mwen fin kwit, mwen retire l, epi tou nan menm dlo vyann nan, mwen mete anviwon 5 pòmdetè. Ou kapab mete kantite ou vle pou li kapab pran yon ti gou nan dlo vyann nan, ke li gentan bon. Mwen retire li, ou kapab kite l fè 5 a 7 minit. Mwen mete l nan vyann nan, epi tou mwen pran yon ti dlo vyann, mwen mete sou vyann nan pou vyann mwen an pa twò sèch. Mwen pral mete l boukannen nan fou pou anviwon Ebyen zanmi m yo, men rezilta vyann mwen an, kòman ki soti byen bèl. Li vrèman santi bon, se di m ap di nou, nou pa wè. Ebyen mwen pral manje li avèk yon ti salad bètrav ke m te prepare. Mwen jis lave bètrav la, mwen rape l avèk tout kawòt la. Epi tou, ou kapab manje l avèk diri, avèk bannann, nenpòt sa ke ou vle. Ebyen zanmi m yo, mwen rive nan fen videyo a. M ap mande ou pa ale san ke ou pa kite yon like. Ou ta vle poze yon kesyon, ou kapab kite l nan yon kòmantè ke m ap reponn ou. Pataje videyo a, like, kòmante, pataje pou tout moun kapab wè l. Dakò zanmi m yo? N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Se te zanmi w Liliane Volcy. Bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo. Bizou.